Kayou! Kayou! Vyen m pale w. Gade, fon ti desann anba kote Manti Prelo a. Di voye 10 bout tabak ban mwen tande, tabak mwen fini. A papa, men tèt mwen lèd wi. Ki kesyon tèt ou lèd sa? Depi maten tabak mwen fini, m di w ale, ale kot Manti Prelo a, sa w di m la? Ale non. Fò di m te konnen w t ap pase la, m oblije kanpe la menm. M tèlman ap panse de ou epi m di bon tout tan la m wè jis pou m wè si w pa fè yon ti pase. Ah, ok. Ki bò w prale la menm? M prale sot achte dlo a pou mwen. Kisa l ye la? On tabak. Tabak? Pa wè w fimen? Wi. Tèt chaje, se bon ide k ap tout tan m ba w. M panse kite w kite vil la. M pa kite l non, papi m ki pap kite m soti konsa. Di m non, sa w fè de bon menm? M pa fè anyen. Bon, gade ki gwo mesye, ki gwo fanm menm? Ah, mwen gwo menm. Cheri, ma ou ki renmen, ma ou ki renmen, on ti vire pou m wè w. Wa. E kou bouda, se pou ti fè m konsa, ban m ti bagay konsa. Tchè, bebe. M te renmen w menm. Ou konn sa deja, depi de jou an jou, tout an jou ap vin pi dous, mwa ap pi dous, m ap pi renmen w menm. E m ap fè w konn sa. Anpil moun ap di, oh, twò piti, twò bagay, mwen menm. Ou konnen mwen m pa renmen gwo fanm, ti sexy, bèl ti bagay, men gwo ti bouda. Wè sa m di? Ah, efektivman, se jou ki mwen. Ou konnen mwen menm lè w penyen, fò w penyen. Ah, ou konnen, m pa gen moun ki pou penyen m, manmi m pa la, fè kòfi m nan pa m ka penyen m. Vye pa pou cheri, alèz la pa pou men. Mwen m pa renmen l non, li pa kite moun soti. Ah. L anpeche moun pale a yon moun. Èske l konn wè m avè l? Non. M gen enpresyon si papa w konn wè avè m, l ap tiye m. Bon, l pa konn sa l ye sa. Ti kris sa. Jodi a se pi gwo jou pou mwen menm, paske jan m ap gade w, ou tèlman fre la menm. Di m, èske w renmen papi? Èske w renmen, èske w pi renmen m? M ap fè w rete non paske m ap mete mwen sèl non epi m tounen, ok? Paske m gen anpil bagay m jere menm, ou konprann? Yo, ban m di nou bagay mesye. Ann fè yon ti tripotay menn. Malgre nèg ap tann mwen pou tounaj la. Ou konn ti nèg ki rele Widen nan menn? Misye gon gwo pwoblèm papa. Ou konn ti piti ki nan e mesye ti granmoun rete anlè a menn. Yo ba yon ti non Chris, m pa chanje non. Pè Latino? Pè Latino sa menm. Ok, ok. On ti piti 12 an baz, penn nan twazyèm ane nan lekòl Notre Dame. Se ake m tande misye renmen. Misye, misye anraje, menn, misye anraje. Non, misye bon anraje, fyèl pete. Ban m di w koze. Imajine yon timoun 12 an menn. Misye m konnen misye gen 24 an ane pase. Misye pa pè zokiki menn. Sa misye merite la menn? Enben mesye. Mwen m pa ban nou manti, mwen m bay nan tounaj, m tèlman prese, men prese pa prese, fò m pase kote Chris la baz. Non, fò nou di l Pè Latino bagay sa. Fò m pase la m di misye sa, ok. Pè Latino pa ka pa konn yon bagay konsa. On timoun konsa. E pa misye mwen la menm. Yo, men misye wi menn. Wi, Denzi wi menn, men misye wi. Wè, kisa ki ap fè? Ah, li pèdi, li pèdi, gade kòmanse, gade kòmanse. Gade la konsa, ban m moutre, ban m moutre, ban m moutre. Nan, nan. Lè m fè sa konsa, ban m sa, ban m sa, ban m sa. Ale. Bon, kòman sa ye? M ap pale avè w papa. Sa k cho? Bonswa, ti piti. Di m, m pa janm wè w. Ou pa janm wè m? E w pa pran lanmen. M la avè n, nou koze. Yo, ban m di w koze. Gen lajan non. Gen lajan nan makis la. Ah, mwen wè aktivite w. Ah, mwen renmen sa. Ti pitan men. Eh, ti fi w la? Ti madanm marye mwen menm. Bon, fout. Madanm marye w? Konnen m pa renmen gwo fanm, ti fanm, ti fanm. Ou menm gwosè malbouk fanm gwo timoun ou la. E pa ti pitit a Chris la ki gen 12 an menm? Pitit, pitit, Non, monchè, e madanm mwen menm. Sa vle di konn, wè, ban m di w. Chak moun nan lavi sa gon tanperaman. Mwen menm ou ka renmen granmoun ou renmen timoun. Ou pa renmen m konsa cheri? Non, pa vre. Ou konnen m a ou. Ban m di nou koze. Jan w ye la ou menm menm? Ki laj ou? Mwen fè 24 an gen. Ban m di w yon bagay menn. Ou vre ki bagay w ap fè nan zòn nan m konnen w son nèg lestomak ay glise m pa konn wè mwen wè fè moun mwen non menn. Yo, Jezi tande m. Chris deja konn. Wè, Chris tou konnen kote m kanpe la, fè nou deja tou konnen. Ou sou moun wi baz. Oh. 24 an gen menm, timoun 12 an. 2 fwa, ok, 2 fwa 12. Wè, wè, m pa rese, m pa 2 fwa 12. M pa rese pou wè mako la. Wè lè jou 12 an mesye, poukisa? Wè Ou wè de jou ta fè yon moun konnen mwen, m ap fè vlèk pou w nan tèt ou. Ah, wè la, mesye, yo, ann ale. Non, men, yo, yo, silvouplè, men, ban mwen, silvouplè, mesye, silvouplè. Men sa pa pran chans. Mesye, mesye, pa okipe misye, pa okipe misye. Cheri, nou nan pwoblèm. Pa okipe w. Cheri, nou nan pwoblèm, y ap di pa pou sa. Pa okipe lestomak visye sa. E si yo di pa pou sa, sa w ap fè? W ap oblije, si yo kale w, sonje, m sonje tout sa w te konn di m. Tout sa k pase, n ap oblije. Dakò, cheri. Wi, mesye, e la, wi, tann ti nou rete. Ah, la nan kay sa menm. M ap tou pase kote a mesye la, ou nan mèt mwen la. M ap tou pase kote a mesye. M ap di tout bagay sa la. Pa gen pwoblèm. Tou sot sa k pè lan Tino, paske nou pa ka fè ou pa fè ou mete misye nan prizon, paske timoun sa, on timoun konsa, misye pa ka wè se li pou l pran pou l mete nan prizon. Non, monchè, 10 an. 10 an prizon. 10 an prizon. Tann mwen la, m ap tou rele nan Tino pou nou kote a mesye, ok? Wi, yon fwa. Alèz. Alò. Valentino, Valentino, Valentino! Valentino! Oh, granmoun, mesye. Adje! E pa dòmi w ap dòmi la. Eskize, papa. Woy, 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 senti a nèg deja tou pa bon, monchè. Adje, sa k pase, sa k pase? Leve, leve, chita, leve, chita. Konn kò w pa bon. Sa w konnen, m tèlman prese la, m pa p rete. M konnen ou pa abitye avè m. Ou toujou wè m sou katye a, pa vre? Wi, wi, wi. Ok, bon. E se pase m ap pase la, m wè ou gon ti piti ki rele Nayou, pa vre? Wi, Nayou, Nayou. Ou te voye l? M kwè pa kounye a m voye Nayou de yon bagay pou yon bak. Ou te voye l? Wi, e pa kounye a m voye achte yon ti tabak pou mwen ba madanm nan bay. Li pa janm vini non. Ah, monchè, pase sa k fè m pase kote w la, m konn sa, ti piti sa, yon ti piti ki gen 12 an. Mwen l ap pale ak yon gwo jèn gason, mwen m sezi. Se paske m te konnen pito w ye kè m pa di misye, èske se papa l ye? M sezi. Sa w di mwen? Monchè, e pa ti, bon, sa m pran nan men w? Sa m pran nan men w? M pa kwè. Frè m. M pa kwè. E gen lè e tchwe w vini pou tchwe m, ou deja fout mwen so la deja, e tchwe w vini pou tchwe m wi. Bon m di w yon koze. Verite m ba w, san manti. Mwen menm tout sa m di mwen menm pwouve l. Sib mwen. M ap mennen w kote n ap pale ak vòlè a ou menm sa w vle w ap pale. Ok. M p ap bliye pran de wòch kenbe nan men m wi. Donk mwen m pa konn men vyolans lan pa ladan tou, w ka fè vyolans. Non men m pa ka gon timoun 12 an, kounye a pou yon moun konprann pou vin pèdi ban mwen. Bon m di w se pou sa k gen lalwa. Lalwa? Se pou sa k gen lalwa. E nou k fè lalwa wi. E nou k fè lalwa. Ou wè piti a pitit ou ye, ou ka pran prizon pou li. Pou m pran prizon pou pitan m nan? Ok. E pa vre. Ou fè m jete wòch, e pa vre. E pa vre. Pou mizè m pa te gade. M fè konbyen ane ak yon ti kanmson chiran wen wen pou m okipe l. Manman se Sizanryèn ki voye l deyò. Epi kounye a pou m. Kisa? E pa konte de prizon jete wòch yo. Ann ale frè. Atche pitan mwen. Monchè, m ap mennen w gade, men pale pi ba a la. Depi m fè w siy sèlman, vini. Ou mèt sere anba, se anba a bagay kat woul sa toujou. Non men di m non. E m ka pa wè w. Si m rantre anba bagay sa m ka pa wè w. M ap wè w, m ap fè w siy. Ok, m ap gwo chante m ap leve kote nou chante, ou mèt vini. Men jan m ap gade anba bagay sa la, li pa gen bèt, li fè nwa. Li pa fè nwa monchè, m tante monchè. Sere monchè, bagay ti piti a ka wè w monchè. Chante, fon ti chante. Wi monchè, ti piti a ka wè w, antre, antre, antre. Èlman se, m pa konn si gen moun andan kap. Bagay sa gen bèt. Mwen fè, li pa gen bèt andan. Se yon ti moun konsa m t ap chache mwen menm bon pou mwen bese m bese. Wè m yon ti moun konsa epi. Ann fè ti foto. Ti foto m konnen ou di ou fè foto di pa bèl ou p ap kite. Ale. Waw, sa pa bèl, retire l. Li pa bèl? Non, mete l. Ok, m ap retire. Gade filtè sa pou mwen. Sa fè ti miyò. Li fè ti miyò, li bon. Ou renmen, ou renmen. Ann pran lòt ankò. Ban m moutre kòman m ap bezwen. Ale. Ou renmen sa? Ok, mwen si renmen, mwen renmen. Ok, ou konnen pa m paske m vòlè. Ann fè ti bo pou m ale. Ti bo mwen ale. M santi w renmen ti bo a tou wi. Oh wi, sa p ap pase. Paske Kris okouran, l ap aji pou mwen. Ah. Oh wi, sa p ap pase. E ou estomak glise sa, kote w soti? Non, sa pa kesyon pou ou, cheri. Se yon timoun ou ye, sa pa pou ou. Talè w pral konnen. Talè w pral konnen. Ou konnen, mwen toujou la. Wè m, mwen toujou la toujou, ou konnen talè. Pase, paske Kris okouran, l ap aji pou mwen, dosye mwen yo. Shit, man. Yo, sa fucking konsa, man? Kote m ye pou w ap swiv mwen, bro? Sa sa vle di, man? Mwen k ap swiv ou, zanmi. Ah, yo, bagay la pa mande sa, man. Ban m di w koze. Kote m ye, man, w ap mache swiv mwen, man? Gade w, gade w, gade w moun, mesye, gade w lòm, mesye. Ban m di w koze, men, kounye a w ap preche levanjil. Yo, èske yo peye w, man, pou w ap fè sa w ap fè a, bro? M ap chante chante m Kris okouran, frè m. Non, e poukisa se kote mwen ak madanm mwen ye, man, w ap vin fè sa? Rete. M ap chante chante m Kris okouran, frè m, ak madanm mwen. Yo, èske w santi w alèz, man? Sa k pase? Ou fucking alèz, man. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Kris okouran, l ap aji pou mwen, dosye.